Ou dakò pou nou jwenn Toukadak? Wi, m ap chèche. Enben, ann akonpaye w. Bon, gade yon gason mesye, ou menm kote w pase w ap dòmi? Non cheri, yon ti asoupi m t ap fè, yon ti asoupi m t ap fè. Gason pa fèt pou ap dòmi konsa. Ou konnen, yon ti dòmi, yon ti dòmi m t ap fè cheri, yon ti dòmi m t ap fè. Kòman w ye la menm? M trè byen gras a Dye, men ou konnen a kesyon maladi sa k ap mache a, ou konprann, e mwen m pa ka pase grangou, twòp grangou, ou pa pot anyen, e mache w ap mache dòmi toupatou, e kijan w genyen m konsa menm? E dòmi l ye kounya wi cheri, pa gen anyen pou nou fè kounya la non bon. E kisa w ap ban m manje an menm? Nan jaden bò papa m nan, se de twa ti patat pou m ta chache la pou m wè si m ta mete bouyi. Degaje w, kenpòt bagay fò w chache pou pote ban mwen manje, kenpòt bagay pou m manje paske, ou konprann, nou nesesite manje kounya. Moun pa gen fi konsa, pa konsa moun gen fi. Ou konprann? Cheri, cheri, te m di w yon bagay. Bon, nan bagay karantèn sa, ou kwè w pa pral kite m pou bagay, pou move vi? Jan m konprann nan la, sa se nan men w sa ye. Depi w ap mache dòmi kote w pase, ou p ap chache manje, ou p ap ban m manje, anben m pa ka ret grangou. Ou konprann sa m vle di la, vrèman vre m renmen w se vre, men m pa ka rete grangou, m pale w klè. Non m konnen pwovèb lontan an di konsa sa k vid pa kanpe. Men fò m fè je m chèch kanmenm wi m al kote papa m. Ou pral avèk mwen? Degaje w ann ale. Degaje w paske mwen nan ka sa m pa Men kenbe w avè kenbe men m ankò. A nou maladi. M ap reziye m wi. Ou konnen m renmen w. Renmen se renmen. Ou konprann sa m vle di la m ap reziye m. Ok, a nou maladi mesye. La, moun fò, ou mèt tande, ou mèt tande. Lavi a di w, papa pa janm jete pitit li, manman pa janm jete pitit li. Men kèlkeswa jan l ye, m ap fè yon je wouj kanmenm wi fò papa m ta resevwa m wi. Non men degaje w, fè sa k nan lide w, fè sa k nan men w paske m pa ka ret grangou. M pa vle kounya la pou papa m dakò pou l vin koze avè w non. Non, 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 m pa kwè l ap fè bagay sa yo. Sa bagay lontan, ou konprann, bagay yo pase, ou konprann. Anpil lapli tonbe apre bagay sa. Ann ale, ann ale, degaje w. Alò la a cheri, kèlkanswa kote Toukadak ye jodi a, fò nou jwenn. Wi, fòk nou jwenn Toukadak. Mwen menm, ankourajman m genyen pou m jwenn Toukadak la, se li m genyen. Wi, mwen menm tou, m konprann. Sa se pa Toukadak? Wi, se Toukadak. Eh, Toukadak, Toukadak, Toukadak! Oh! Vyen ba nou non! Vyen ba nou, ou pa bezwen, ou pase ase monchè, w ap moute bwa. Desann, desann, vyen ba nou Toukadak. Se pa jase ou ye w ap moute bwa. Vyen ba nou. Bonswa papa. Toukadak, se pa w abandone kay la. Men bon te mete m deyò papa, bon te mete m deyò. E sa k te di w twonpe m tou? Sa k te di w pou te twonpe m tou? Men mwen m te twonpe w mwen menm. M jwenn yon fi, fi a renmen m, m renmen fi a epi tou. Gad eta Toukadak mesye. M konnen pa t gon moun ki te ka ba w manje jan w manje anpil Toukadak. Bonswa, bonswa, kijan w ye papa? Bonswa madmwazèl, kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye, ou menm? Ki eta Toukadak ye la? Mwen m pa konnen, bagay yo pa bon nan men Toukadak, ou konnen. Toukadak. Se pa. Kòman w ye? Men demwazèl sa, se depi avan yè demwazèl sa ap ede m, e li ki ede m fè konba chache Toukadak. Nou pa ka jwenn Toukadak. Kòman? Sa pou l fè Toukadak? Sa l bezwen? Oh. Demwazèl. Dèyè Toukadak m ye. Demwazèl pale avè l. Kòman w dèyè Toukadak la? Esplike m byen, m pa konprann nan ki fason. Ah, ou konn se mèt peyi w ye. Ha! Men demwazèl la vin la depi avan yè. Ou kouri avèk demwazèl sa? Ha! Ou konnen ou pa t ap jwenn kay papa w. Di m non, Toukadak. E zanmi lekòl mwen wi. Zanmi lekòl, Toukadak? Devan papa w m ka di konsa se zanmi m lekòl ou ye. Se nonm mwen ou ye wi. Ah kòman? M pa konprann. Nonm mwen li ye. Nan ki fason? Kòman se nonm ou an? M pa konprann. Wi, Toukadak. Menm manje, menm manje ou pa ka ban mwen Toukadak lè fini ou nan de fanm. Oh! Toukadak, nan ki detay ou rantre konsa? Toukadak, mwen m konnen se gen ou gen m ap mouri ak grangou nan karantèn sa lèfini. Ou di m konsa n a pral kote papa w, pou papa w ba w on ti bagay pou nou manje lèfini. M pa konprann Toukadak. Tankou nan de fanm. E espre m te fè, e espre m te fè, mwen pa espre m te fè non mwen. Pela. Sa i di w? Kot ki moun nou prale? Wi, se kote w nou ta prale la kounye la. Ah, nou pa t konn si t ap gen karantèn? Esplike m. Ah, lè w te pran l, ou te kouri ansanm avè l la. Eh, w ap. Eskize, eskize m wi, eskize wi cheri. Eskize wi cheri. Bon, kounye a m jwenn w ap dòmi la, w ap mouri ak grangou lèfini, oh oh. Ou pa bezwen pè, n ap jere bagay la, n ap jere bagay la. Ou jis, ou konnen m p ap kite w, ou pa konnen m p ap kite w. E zanmi lekòl mwen, e zanmi lekòl mwen wi papa, e zanmi lekòl mwen wi. Se pa kou y fin di se nonm Toukadak. Wi e nonm mwen wi, e nonm mwen. E nonm mwen li ye wi. Bon kounye a pa gen dlo k pou lave w non Toukadak. Di m byen, kisa w pral fè? Cheri, koulye a, kisa w ap fè ak Toukadak? Ebyen m ap oblije kite Toukadak pou li. Bon. Eskize m, cheri, cheri, ou konnen ou ka, nan jere bagay sa. Èske w ap ban m yon ti, ban m yon segonn pou m, yon segonn pou m pale a papa m. Eskize m wi, madmwazèl. Wi. Toukadak. Lè di papa. E, yo di konsa, san pil ou pase dlo. Wi, wi. San pil ou pase dlo. Ou fè m bagay pou m pa ta vle wè w ankò wi Toukadak. Men si w pral avèk toule de fanm yo lakay la. Sa, w ap ede m papa? M ap ede w Toukadak. W ap ede m jere fi a? Ak yon kondisyon. Paske w fè m anpil bagay ki mal. Lannwit pou yonn, lajounen pou yonn. E pa de medam sa yo papa. Pwoblèm ki rive, m renmen toulede. M renmen ti piti a, m renmen gwo a. Afè renmen pa konte koulye a Toukadak, ou pa gen jaden, ou pa gen manje pou ba yo, kòmsi w konnen y ap rete san manje. Pandansetan m ap pale avè w la papa, menm sipòte m pa ka sipòte. Toukadak. M gen 25 jou m pa manje wi. Mande medam yo eskiz pase fanm ki t al ansanm avè w la. M p ap responsab bay manje konsa jan w konprann nan Toukadak. Ou pa bay manje? Men sa w ap fè. Men sa. M renmen l anpil wi papa, m renmen l anpil wi. Men sa w ap fè Toukadak. M ap voye w lakay la plen vant w, epi w ap vini w ap plenyen devan li tankou tout moun. Sa vle di ou pa pran. E si l mouri papa, e si l mouri? E si l mouri? Si l pa manje, li p ap janm bèl pou m renmen l ankò non. Ah, se bèl, bèl la ou bezwen. Jan m tande l ap plenyen di w ap mache dòmi tout kote a. Fò m okipe l wi. A ki w ap okipe l, w ap dòmi tout kote. Men papa fò m okipe l. Lòt ti piti a m pa ka. Bon, menm lannwit ou p ap leve tout lajounen w ap dòmi. Pou w ta okipe l la fò w ta leve lannwit wi. Sa vle di fò w ta vòlè Toukadak. Pou m vòlè papa? Bon ou pa t konn vòlò pou m te pou m vòlò tou papa. Ou pa konn vòlò pou m vòlò tou. Men mwen, men mwen Toukadak ou pa ka konprann. Mwen m te konn fè jaden. Anben m pral nan jaden w nan, m pral chèche de twa ti patat. Kounye a ou gon on rejim sou 5 rapò kounye a la. Fò m pral chèche yon rapò bay nan medam yo. Ekoute, ekoute, kondisyon nou pase a depi w dakò tout pwoblèm solisyone. Non, nou pa ka kite medam yo non pou yo pa bay, pou youn pa tiye lòt. Ann al pale avèk medam yo. Ok. E, e, lèzanj yo! Mwen menm se papa Toukadak, kòm nou gentan rekonèt mwen deja. Met kanpe la, met kanpe la. Met kanpe la. Mèt m ka kenbe l non. Non, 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 non. Toukadak. Pa nan bagay sa mwen menm. Non, papa m ap jere sa cheri. Enben la ki. Wi, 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 cheri. Non, mwen konnen nou renmen m, nou konnen, m konnen, nou konnen m renmen nou medam, nou konnen. Sa w fè la? Sa w fè la? Sa w fè la? M gen de pitit ansanm avè w kite pitit m ap mouri grangou la. On bagay, on bagay m ap diskite wi.